Wè, wè la m ap kòmanse abitye a medsin nan la. Pou m fini m ale. Medsin JJM. Oh, bon, m gentan gen achte stethoskop mwen. Kisa? Stethoskop, li gon kòb ladan l, m konnen m p ap tèlman gaspiye langaj la pou pi devan m pa regrèt. Ou konprann? Kounye a la ou tou deja fin bay granmoun deja kounye a ou pral nan medsin la menm. E pa granmoun non, a 27 an e pa granmoun ou granmoun non, just gen laj anplis. Ou pa janm tande yon moun ou pa konn twò gran pou w aprann. Wi men yo byen di men menm moun yo di e pa ou. Kòman sa ye m pa moun? Ou ap trete m bèt kounya? A m pa di sa monchè. Mwen menm la ou pa ap ranse konsa, m pa menm konnen m trè dwòl ou ka swiv m. Bonswa. Bonswa, ou konnen, m kote m vini la wi. Pa gen. Ban m fon chita. Ou konnen egzamen pral rive e m vini pou ka montre m fè sa yo. Kòm ou di ou bon nan lèt, vin montre m sa yo. M ka byen konpoze. Ou konnen. La. Kote sa ou menm kwa? Pati sa. Kote l menm bag? Kote, kote w ye, kote w ye? Ebyen li l non pou w ka wè l. Men nan ki pa, men fò w di m ki faz ou konnen menm bagay sa yo m fè yo lontan. Men fò w li tout pou w ka. Kote l kòmanse? La. La? Moun nan ap pale avè w pa ranni sou li men. Ou wè lè m di w di m bèt la, ou di m bèt vre. Ah monchè, monchè. E chwal ki ranni, kounya la. Gon fason pou w pale a moun nan tou. La, la. La li. Enben, li non. Commenter le fonctionnement de la langue. Ke medsen an? Ou pa w ap pètibe m lè yon moun ap fè yon lekti e kite l fè l. Ann ale frè, ann ale. E kite l fè l. Apre sa ou ka li nan kè w. Mwen. Sou. Mwen m vle wè pou ti pitit sa kouman bagay sa mwen. Ba di w lè moun ap fè yon bagay se kite l fè l. Ann ale frè. Yon bagay w ap fè la? So. So, solele, sonele, sonelènman. Wi, wi, ou m gentan konprann. L ap vin fout ti tala m ap moutre w bagay la. Depi lè w di solanèlman pou solanèlman, m gentan konprann frè. Ah, ok, ou wè? Kisa? Tèt mwen toujou la, ou wè l gentan byen rapid konprann. Mèsi. Ou konprann tout. Sa k nan kou la menm? Sa k pase misye la? Mesye, kite m, kite m tande. Kite m rele lwa m yo. M la, m ap tande lwa l pral rele yo. Mesye, ou wè mwen menm, ti jèn m ye. M konseye nou depi nou gen talan antre ladan l. Paske ou wè mwen, m wè lè m te lekòl, afè pa fè mwayèn 8 sa e bliye sa. Kòman sa? 8! Mwayèn 8. Depi m rale mouchwa, m met sou ban, pwofesè a voye je l, li gade m, li di, Mimi ou la? M di, yes! Jimmy. Avèk mouchwa lekòl? Hein? Ak sa m te pral ankò? Jimmy. Non papa. Ban m di w, ban m di w. Lougawou ou tou lèd. Si m pran e pou zonbi m ap pran w wi. M fout ou lan, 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 lan. Ey, ban m di w, sanble w lokalize w nan bagay gangan sa nèt menn. Espesyalman. Tenten, tenten. An ban m sekrè a non menn. M bezwen pase tou wi menn. A wè ane sa. Oh mesye dam kòman nou ye la? E ou k dam la monchè, ou mèt pran. Li di mesye dam, a di m ap. Bon mwen gon vwal nan tèt ou m di mesye dam ou fache. W ap bat mwen. Wi, w ap bat nèg la. Kijan m pale w m di w sou mwen. Desann dwèt ou sou mwen. Oh. Sa w vle di pa la w ap bat mwen? Mwen m ap bat ou menm wi. W ap goumen avè m? Èske w vle bat mwen? Pa di sa non. Non, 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 non. Fè misye men. Pa fè sa. Misye se nèg ki gen tansyon misye wo wi baz. Misye te ka gon flo la. M te ka desann li wi. Ba l vag non, ba l vag. M pa pale avè w non. M pa pale avè w non. Eskize m. Ou pa gwosè ponyèt li, misye al nan gym wi. Misye al nan gym. Nou fout chita la. Jodi a n ap fè yon pwoblèm chimi lekòl la. Nou fout wè nou al ladan epi goumen m fin goumen. Ki bagay chimi sa menn? Te di chimi pwofesè sa yon bagay l ap fè la? Mwen menm, m panse lè m rive nan filo, chimi yo ap fè ansanm avè m nan. Yo te ka moutre m fè yon ti bonm wi. Omwen e pa bonm ki ka touye 100 moun, menm yon 10 moun yon bonm ka touye menn. Men tenten. Kisa? E pa yon bon ide? Wi. Bilolo. Sa k pase w la menm? Ey, li salye m wi. Everybody put your hands in the air. Ou prèske bon. Prèske, prèske bon. Nope. Hein? Ou prèske bon. M bon wi, ou pa wè sa wi. Ou prèske bon, yon ti bagay tou piti. Ay, ou bon, ou wè lè m te di w lòt JNM gen anpil bèl bagay la? Eh wi, eh n ap tou peye n ale. Non, antouka, ou poko fin bon non. Bon, kon ti bagay tou piti, tou piti. Apre sa w bon nèt. Nope. An ki la? Tout sa m mete ou di kon al pa bon pou mwen menm, oh. Bon, ok, m pral met yon lòt. Depi ou wè, ou di, m prèt pou bon. Fwa sa, si ou wè ou pa bon, pa di m bon, w ap wè. Fò w di m bon nèt, ay nan JNM Store di m ye. Hein? Nimewo 7 wi. Yeah. Good. Ou manke yon ti piti, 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 piti zoulout bagay pou bon nèt. Nope. Yon ti zu, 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 zu. Ah, ok, ok, mwen sòti a. Mwen sòti a. Be vini. Vini non. Mennaj mwen pa ka vini, m tou mezire pou li. Si m bon, lè w rive di l bon. Ou bon wi. Ou bon. Sa vle di ou wè nan JNM w ap jwenn rad fi tou. Good, met tout nan sachè. Yon ti kras kòb ou pral bay la. Ah, kounya m wè ki plan w te gen pou mwen tande. Kounya m wè ki plan. Ah, w te bezwen m, e sa w te bezwen m tounen? I bon, i bon, rad fanm nan ki resevwa sou mwen. Ok, yo. M pral la. M pral la. Vin peye, vin peye, vin peye. Pase al peye. Mimi ban m di w, avèk sim nan m pa telefòn, kòmsi kounya la, ou mèt peye. Pa enkyete w mon frè. Wè nan JNM Store, w ap jwenn telefòn achte tou. Wi. Al pran telefòn, yo tou dekòde. Ki telefòn m ap jwenn la? Apre sa, ban m di w bagay. Oh la la! Ou gon sant bat depi debade blo. Enben, sant kò m men se pa. Men w ap jwenn achte pafen la tou. Mennen m non. Al achte pafen. Gen tout bagay wi. E! Pa di m ou pral antre lakay ou ak tout bagay sa yo ou p ap pote anyen pou mennaj ou non. Gen sandal, gen soutyen, gen kilòt, gen yon pakèt bagay la pou fanm wi. M tou pran sa vre. Oh. Ou gen kòb wi papa. Aprè sa w prete m 1000 goud tande. E pa ou k ap, e pa ou k ap, k ap. Kisa? Bon e ou k mennen m w ap di m konsa oh oh. Ebyen bon mwen m ale avè w pou pa peye. M ale avè w. M ale avè w. JNM Discount Store, nou gen anpil bèl bagay tankou Victoria Secret, makeup, rad, tenis, sandal, telefòn, kas telefòn, bluetooth. Epi anpil lòt bagay toujou. Adrès la se route du Canapé Vert, Juvena, nimewo 15, anfas Alliance Distribution. Telefòn, 917 808 28 42 ou 34 52 75 49. JNM Discount Store, c'est la référence.